w ak madanm a Wood la? De ki Wood w ap pale m la? E Wood, mwen te di madanm Wood la, Lòz. Kòman madan Wood la? M chanje non? Ban m di w ti bagay, Lòz. Ou wè m pa gen ni de ni twa bagay m pral di w. Ou pa konnen se mwen ki jounalis zòn nan? Wi, se tankou sa m konn sa. Ah bon, w konn sa, cheri. Demen si Dye vle se lè m leve m ale pou m kwè sa m ale. Mezanmi, gade kanpo solèy. Solèy la kanpe. Edi! Edi! Kanpe, ban m pran sa pou ou. Mwen retire sa. Fè rapid! Retire sa. Ban m fout sa kote w la. Fout kouri! Oh, non, non. Edi ap pran kòd ap jwenn ap gaspiye kaka. Baby. Laura. Wi, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Anfòm? Wi. Ou si anfòm? Bon, ou konnen se ou ki vin kounye a. E vre? M pa gen pa anfòm pou mwen non. Ou menm tou? Kosa w pote m? M pa voye pa non, m di sa chache m vin chache nan men w konnen. M p ap travay, m razè. W p ap travay, ou razè. Aprè sa, w ap viv ansanm avè m, ou pa gen dwa razè. Franchman cheri, ou konnen m pa pote anyen pou ou jodi a non. Kòman w fè w pa pote anyen pou mwen? Sèl sa m pote pou ou, sèl lanmou k nan kè m. Yo vo plis ke sa m ta pral ba ou menm. Men ou te di w t ap pote yon ti kòb pou mwen. Bon m di w cheri, m pa renmen lè m ap pale avè w epi w ap sipe kòb. M ka konprann lajan enpòtan, men ou konnen sa k nan kè m nan plis enpòtan, m pataje avè w tou. Men cheri, ban m di w, toulède enpòtan, men lajan konnen nan premye, m pa genyen. Pa met lajan pou premye plas nan vi w. M pa di w sa, m di w toulède enpòtan, men lajan, si w pa genyen lajan, èske w ka mete yon rad, gade kòman w fè. M ka konprann. Gade kòman w voye m bèl. M ka konprann si w pa genyen lajan, ou p ap ka met anyen, men ou gentan konnen avni an se sa k nan kè m nan, sa k nan kè w la k ap ka fè l. Enben, antouka, pa fache pou sa. Woy! Mezanmi! Vòlè a manke touye m wi! Wouyy! Mezanmi! Gade kote m ta pral mouri! Vòlè a manke touye m wi! Ban m gade si l dèyè m nan toujou. Wouyy! Wouyy! Mezanmi woo! Love, li verite, w pa janm mande mennaj ou. Mennaj? Ki kote, ki koze mennaj la pitit? Ou wè m ka jwe mennaj? Pitit ou fou. Ou pa pase m nan tèt. Kòman pase nan tèt? M poko gen laj pou m gen mennaj, ok? Valè timoun k ap renmen 15 ans, 16 ans, ou di m Ki moun sa? A 17 ans nan m poko bezwen mennaj mwen la. Ou pa vle m konnen w ap ban m manti. Poukisa Poukisa manti sa ou serye? Kòman m pa serye? Mwen m bon, m di w yon bagay, ou mete m nan plas moun k ap bay manti. Mwen e manti w ap ban mwen. Poukisa manti sa? Ou gen mennaj ou pa vle m konnen. M pa gen mennaj pitit mwen lari a m ap jere ti tèt ze yo nan lari a yo m ap tann wi baz antèn peyi a. E kò cheri paske wè nan moman sa m pa gen zanmi menm ou depi m wè kanpe ap pale ak yon nèg m pral di m a ou sa paske e mwen k ap jere ti tèt ze m nan. Wè la m antèn la epi mwen k jounalis peyi a baz tout kote m ye. Ou k jounalis peyi a ebyen fò w byen veye w tout moun pa kase bòl. Hey! Ou djòl wi cheri. Ou wè Gen yon lot ki fanm sa. Lovely yo diw la wi. Epi epi nou zanmi. Moun pa bezwen fè zanmi ankò non. Konsa. konsa nou te ipokrit, konsa nou te ye. Kibò? Menm ti tèt nèg ou la, si w pa avè l, m ap pran l nan men w. Ou wè mwen m pa wè w kare, paske gade m pou wè se yon fanm kare m ye baz. Cheri, ban m di w, jiskilè w ap renmen m tout bon vre? Kòman m pa renmen w? Ban m di w, bon mwen se mwen menm k ap fòse w. Wi, ou kòmanse grate sanm la. M pa renmen w cheri. Men si m pa t renmen w, panse m t ap ka fè l ansanm avè w? E pa sa bon. E mwen k ap fòse w epi ou prèske pa ba sa k nan kè m yo enpòtans. Kòmanse fè m fache la, sanm grate la. M pa t di sa pou te ofanse w non. Genlè w fache. Kòman m fè pa fache? Ou va eskize m. Sa w di m nan, ou byen di non. Bon, m mande w eskiz cheri epi w oblije fè sa. Nou li lè nou wè moun ap fè sakrifis pou nou. Si m te, si m pa te renmen w, panse m t ap kanpe la ansanm avè w, w ap di m ou pa fè, oh m pa renmen w, m pa sesi. Si m pa renmen, kisa m renmen nan ou la? Ajenou m met nan pye w. Paske m pa t vle deranje w. Non, se tèlman fè m fache la, fè m fache la anpil. Paske m pa renmen lè w ap di m bagay sa yo. E poutan cheri m te tou pote ti kòb la pou ou. E vre? Wi. Ah, enben ban mwen non. Mèsi anpil cheri. Mwen la poko janm wè sa mwen. Ou pa wè de mesye dam sa yo k kanpe la? Ou pa rekonèt ti dam sa? Ou pa rekonèt Wood? Mennaj Wood wi. M pa konn Wood sa. Ou pa konnen? Mwen vole ti tèt zen ale paske sa kou sa p ap pase. Ki ti fanm sa? Kijan w fè zenyèz konsa? Kijan w fè landjèz konsa? Wap fè m gate avè w machè. Ah m pral pa zanmi w ankò wi. Ah, te lè pou te fè sa. Mwen m ap di sa. Kit ou dakò, kit ou pa, ou tou gate sa. Mwen kòman fè m pa di sa? Ou serye? Kote sa w wè a? Kote sa w wè la mezanmi? E mwen k ta pou di w kijan Wood kwè nan fanm sa pou l ap twonpe. Gad moun nan ap twonpe al. Genlè w pa wè ou menm. Pito se Wood ki kenbe moun nan tan ke se ou menm k al di Wood. Bon, wè la nou tou lènmi. M pa avè w nan bagay sa. Ou serye? Ebyen si se pou sa met lènmi ansanm avè w. Ya nou ba sa avèk papa. Mwen menm m pral di sa papa. Kisa w pral di a? Mwen lèzi a mwen menm m pa avè w. Ou pa avè m, gad mache ti fanm nan gade l. Fò m di sa papa. Ah! Mwen menm sa. Hey! Jezi! Cheri, ou rekonèt li? Mwen mande si w rekonèt li, mwen m pa rekonèt denzel konsa non. Anmwey fou! Genlè moun pa mal pou fou kounya. Li ka fou wi. Zen an nan lari a, zen an nan lari a, ki bagay? Hey, m ale papa. Ou rekonèt mwen? Kisa m ta bezwen nan si m rekonèt la? Kòman w fè pa respekte moun konsa? Kòman m fè pa respekte w la? E pa ou k madanm a Wood la? E ki Wood k madanm la? E ou mwen te ki madanm Wood la menm? Kòman madan Wood la? M chanje non? Madanm Wood, madanm Wood. E pa pale ak tifi a non. Kòman e pa pale avè l nan? Mwen manke gen respè pou moun anpil wi. Kòman sa? Ou pa wè ou jwenn de moun kanpe epi se bouch ou vin repete nan afè moun. Kòman fè sa? E madanm Wood li ye, m rekonèt ti fanm nan, m rekonèt mari l. Ou rekonèt mwen? Kòman fè m pa rekonèt ou a? W ap fè bagay pou Kounye a, kijan w fè sa? Gad kijan fanm ye, ah men grèt m te fèt nan nasyon sa. Kòman fè bouzen konsa? Laprè jou mwen kanpe byen pwòp ansanm avèk Wood pandan m ap pase m pa fè nou wè m. Kòm se ou menm ou nan di fanm bouzen tou ou menm. Bon ou menm ti tèt zann nan ou ki kòmande l, ti tèt katye a ou ki kòmande l ansanm avèk sèl pran nèg moun kounye a w ap vin di moun bouzen. Di yon bagay wè se pa pou yon rezon m fout ou yon kalòt tande. Wè lè w wè m kanpe lè w wè m nan lari pa janm ansanm avè m tande. Bagay cheri wè Wood veye. Si w bezwen pran Wood. Hey gade ranje w pran. Serye? M pral di sa. Gade ti fi an gade l. Ki jou wè m? Bon kounye a si w ap pale la wè gade veye w tande paske m ap pran l nan men w. Epi si ti tèk sa e pou w li ye m ap pran l nan men w ankò. Kaka mesye kisa w panse w ye? Gade pran nèg ki pou pran fanm ki pou w tande mawozo. Gade ale zenyèz la. Poko ap anbwate ou pa wè. Cheri, tande ti dam nan ap site yon sèten Wood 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 èske w pa konn Men cheri, kòmsi w pran pawòl ti fi a, ou pa se yon timoun fou li ye, kòt li yon timoun fou epi landjèz li bouzen. Se pa paske m fache non cheri, se paske m prè pou m met pye m nan lanfè pou ou. Ebyen djò cheri ba tifi a vag tande ou wè yon landjèz ye kounye a wap pran pawòl nan menl ou vin gate sa nou la nan jan nap byen pase la cheri kotel soti genlè satan li ye wi mwen prale paske l kòmanse ta la li fin ti vèmin a kè a tèlman gate sanm la. M prale. Ban m sa bebe tèt mwen. M ka ale. Ou pa fache non cheri. Mesye, genlè Sonsonn renmen m tout bon paske l ban m kòb yon premye fwa, men l ban m yon dezyèm fwa. Oh! Men si ti zenyèz sa kokorat a sèl la, se lè li di Wood sa, m konnen Wood ap manke tiye m wi. Bay dwa sa mesye, bon, sa k te di m al foure tèt mwen nan bagay sa? Non. Men bay dwa sa ede m tou wi men yo. Bon, talè, talè, talè. Sou bon ti jènjan, si ke m pa t nan dwa m pa t ap ka pale. Kèt! Ay! Bagay sa gen twòp atik. Atik 22, ti règ, gaga. Ki gagòt sa mesye nan peyi? An se yon feyè, plede etidye, fè yon pakèt bagay. Bon, èske se sa yo m ap fè lè m sou biwo? Bagay sa men. Oh, Dave! Oh! Zanmi pa m nan. Sa fè lontan wi papa. Anpil tan wi. Monchè, bagay lekòl sa k ap kraze nèg yo, m pa gen tan menm. Ou konn tande pa gen tan. M santi sa nèg mwen, ou fini nèt wi. Oblije monchè. Yow, imajine w menn, m ap lage lekòl byen ta. Yow, kòmsi m ap mal manje. Yow, epi tou menn, m bat kò m twòp nan bagay fi menn. Yow, m nan fi pasi pala menn. Yow, ou konnen deja. Ah monchè, ou konnen m pa jwe. On bon jènjan w ye la? Bon jènjan, yow, pa pale bon jènjan, vakabon. Yow, m se yon kourè de jip. Bòdè! Sa son de, ou son dezyèm Reginald Cangé, di m non. Monchè, pa Reginald Cangé baz. Yow, m se Oswald Durand. Ou konn Durand deja menn. Bon bagay. Sa vle di, yow, nèg ki te vakabon papa. Palan de sa menn, di m sa k regle menm papa. Yow, si m di w menn, pa gen twòp gran choz. Yow menn, se moute moun, pran plezi menn. Bat pou yon lè pou pa kole. Kole a gen moman pa l menn, men se pa jan de moun tankou m yo menn, y ap jwenn pou yo kole papa. Pase yo mwen depi m fin fè gòl, m kouri. Ou konprann sa m di w la bòd. Men pou depi w ap pale m di w bon jènjan, bon jènjan, kisa sa itil ou menm menm menm? So mwen e fanm ki jere m. Ou wè rad, tenis, bagay sa yo m pa manke l menm. E menm manje kòmsi, yo m gen manje la menn m ka manje pandan 5 mwa la menn. M ap kite zòn nan pou yo. M ap fout kite zòn nan. Kote w wè m ranje valiz an m la, men m ranje valiz la. Pou yo m ranje valiz la, m ap kite zòn nan pou yo. M ap kite zòn nan. Pase timoun sa yo anmède m, chak jou timoun yo ap anmède m nan zòn nan, chak jou y ap anmède m. E konnen yo pa konnen m wi, konnen yo pa konnen m, yo pa konnen kiyès ki mwen menm nan. Yo pa konnen kiyès ki mwen menm, mwen menm ki soti nan gran lakou, m soti yo pa konnen m. Pran yo. E m ap kite zòn nan, m p ap kite l pou granmesi pou yo. Mwen menm ki di sa. M ap kite zòn nan pou yo. M ap kite zòn nan pou yo. Mwen, m ap kite zòn nan. Pandan se tan, genlè mwen avè w nou nan menm domèn nan menn. Sa w di la menn? Menm domèn? Ah, ebyen, di m menn, pale avè m menn. Pa fè m, pa fè m ri nèg. Misye. M gon ti piti lajwè, w wè kijan m ap byen vire. Sispèk sa menn, ou frape. A move fòs w ap mete. Wozo monchè, brase lari a, pote lajan ba ti blòdè menn. Sa w di la menn? Ah monchè. Ah non, w pa jwe. W pa jwe. Genlè w nan lekòl w nan menn. Pa fè sa monchè. Ah monchè. Gad misye. Yo, m sispèk sa menn. Gad cheve misye menn. Ah monchè, pa fè sa monchè. Frape papa, frape. Monchè, sa w konnen k pase menn? Yo, ou konn tande nèg, lè yon nèg jènjan menn, kòmsi yo, yon nèg jènjan oubyen vakabon jan n di l lan menn. Yo, kòmsi ou ka gen fi pasi pala menn, yo, tout fi ka fasil. Yo, ou konnen, m resi jwenn yon fanm menn, fanm sa tèlman domine m menn. Yo, pafwa menn, m envante pawòl menn. Yo menm gen, kòmsi m telechaje de dokiman pou mwen kòman m te ka abòde manzè m pa kapab menn. Yo, manzè gen yon rega menn, damn. Fanm sa menn, tèlman ban m pwoblèm. Brother, depi m met tèt nan kabann menn. Yo, m tèlman toumante. Yo, s on sèl moun m wè devan zye m menn. Men Dave, pa ban m manti, genlè nan rèv ou ye la. Monchè, se pa rèv non men, men lè m ap imajine bagay yo byen. Yo, pafwa m ap imajine men, èske manzè egziste? Men. Yo, manzè gen yon rega men. Mwen menm ki di sa, m ap kite zòn nan pou yo. M gen ti neve an m nan la, m ap kite l la. Mwen m ap tounen nan peyi an m pou yo. M ap tounen nan peyi an m pou yo. E pa wè yo wè m, m ap tounen nan peyi an m pou yo. Mwen ki di sa. Mwen yo konprann. Chak lè, chak ti mesye tèlman ap anmède m mesye, m santi m bouke ansanm avè yo. Mwen m santi m bouke wi, mwen ki di sa. Men m a wè andeyò la, m ap vin an granmoun pou yo. Yo deja granmoun deja. E m ap vin an granmoun pou yo, mwen ki di sa. Konnen ti mesye sa yo pa konnen m, mwen menm, wi, mwen menm ki di sa. Mwen menm ki di sa, konnen yo pa konnen m. Konnen yo pa konnen m, m ale. Ay nan gran lakou pou yo. Vwazen, m kite w la, m ale wi. A ben ok, dakò. Wa voye jan ti neve an nan mwen, tande. Dakò. Yo men, manzè gen yon rega. E mwen ki ta pou di w sèlman frè m. Yo, manzè a men tout sa m fè, m pa ka abòde l menn. Yo, kòmsi yo m voye moun, anyen pa janm mache frè m. Bon Dave, jan w ap pale tout bon jènjan, tandiske talè nou t ap pale sou sa vrèman. E kot sa w pa ka jere a? Yo, banm di w, èske w pa toujou nan lavi kòmsi menm si w wè 10 bagay ka fasil, men w ap jwenn yon bagay ki tèlman difisil, franchman, menm si w ta fè tout sa w konnen, ou p ka rezoud li. Ou poko janm wè yon bagay konsa? Ah, plizyè fwa m toujou wè sa, men mwen pou tèt pa m, m pa kwè yon bagay konsa t ap ka rive. Brother, se pa paske m pa fè efò, men yo manzè pa ban m bò. Yo, kòmsi tout sa m fè, men, pa antre nan plan manzè menm. Sa vle di w abitye pale avè manzè konvenk li deja? Ah, plizyè fwa, monchè. Yo, yon bon ti grenn tankou m, ou panse ke m t ap pè rive sou yon fi, menn? Yo, m rive, menn. Men yo, manzè pa janm vle kanpe pale avè m. M pa konnen èske se paske yo, li konn de mwen, menn, oubyen kèk moun. Oh, moun zòn nan pale anpil, menn. So yo fanm sa mwen a fè tout sa m konnen fòm posede fanm sa men yo met yo pa renmen fanm nan. Hey cheri. Sa gen ti gason. Yo. Yo men. Se t yon bèl plezi men, m pap ka rete non. M pral tcheke moun pi devan la men. N ap pale ankò men. Ya, ebyen respè frè m. Avanse non cheri. Ti avanse. Poukisa w rele m la? M ap remèsye w lefèt ke w chwazi fè m plezi kanpe. Paske se yon bagay ke m ap ret tann lontan. Ah bon? M kapab di w jodi an se yon gran privilèj pou mwen. Lefèt ke m kanpe anfas yon fi tankou w. Se yon bagay ke m ap ret tann lontan. Men, m ap di w mèsi. Mèsi pou kisa? Paske w fè m plezi. Paske w fè m plezi. Paske m pa kwè ke m gen ase mwayen pou m ta peye w pou sa. M kapab di w, ou menm ki kanpe anfas mwen jodi an la, m kapab di w jounen m beni, franchman. E se yon bagay ke m ap reve kanpe anfas yon fi tankou w. Men, kòm yo toujou di ke lè jou pa w lan rive, pèsonn pa ka anpeche l. Se sa k fè jodi an m kapab santi m se yon gran òm. Kèt mesye. M sot anba a la, m kwaze ak yon patnè m. M fè ide m rantre lakay la. Non, banm fon ti poste la toujou. M poko ap rantre, m poko ap rantre. Jan m te bezwen wout pou m mache wi, pase ti sa pa ka kenbe. Bonswa mesye Wood. Bonswa. Ou bèl wi. Tout tan. Pitit nèg, wouch, m gon ti bagay k ap boulvèse m depi lòt jou a, tèlman sa ban m pwoblèm. M pa konn ankò menm dòmi m pa ka dòmi. Non, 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 on bagay w ap esplike, on bagay fò ti ka. Woy, sa pa anyen cheri. Non, m konnen, non, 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 non. Wi, wi, wi. On bagay w ap esplike, fò ti ka. Ok, ban m di w ti bagay paske m wè w sou rasis. Ou wè kote m ye la m pa sou rasis. Ou wè m pa gen ni de ni twa bagay m bay di w. Ou pa konnen se mwen ki jounalis zòn nan? Wi, se te pou sa m konn sa. Ah bon w konn sa cheri. Yo men, mesye anfòm wi menn. M konn sa deja. Kòm m pa gen m bay di w, kòm m tande w gen mennaj, mennaj ou nan penbèch tande.